dat m chita m ap tann nèg yo, m fin lave moto a, e pa pou dat. M pa wè ni Kado, m pa wè ni Rapaden mesye. M pa konn nan ki baz nèg ap lage yo jodi a menm. Kot nèg yo, sa y ap fè toujou mesye? Jezi nan glwa li devan la. Zanmi pa m! Oh! A gen la kolòn, ou poze menn. Ah, chè. Ah, monchè nèg. M pa gen kontwòl ou. Monchè, e ou pa gen kontwòl Kato menn, m poko wè l non menn. M pa gen kontwòl misye. Bon, pou dat misye ta la nou menm ap tann. Bon, kote kle moto a tonbe la menm? Monchè, ou konnen menn, m vin la blòdè m. E s on ti pwoblèm m gen la blòd. M konnen se ou k ka ede m menn, ou konnen se patnè pa m ou ye blòd. Monchè, m gon ledi menn, m ap file m menn. Monchè jodi a m gen randevou avè manzè anba a blòd. Ou menm ou toujou sou men, ou pa janm pa gen lèdi wap file. Ah, pa blag monchè, kounye a m vin sou ou la dirèkteman pou w ka prete m veyikil ou menn. Enben ki lendi l ye? Di m ki lendi monchè. M pa ka gentan pale w, men m ap gentan di w monchè, ou konnen ke nan m ye m pap lage w blòd. Bon patnè pa m ou ye monchè a. M ap gentan di w blòdè monchè, sèl sa ou ta fè la pou mwen menn pou w ta prete moto a menn, epi gade nou pral byen pase. An nou Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Ah, nou poze, konnen. Nou la n ap swiv, nou nan lari a. Ok, ok. Nou rekonèt yon moun ki rele Jezi? M tande pale de li deja. Ah, m konnen ou pa t ap sou mwen menm. M rekonèt misye, Jezi pa nèg anba, zanmi m li ye, 100 pou 100. Non, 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 non. Bon, maten m wè misye, m bay misye lanmen. Tande, tande frè m, tande frè m. Nèg sa yo rele Jezi a se yon nèg, èske nou ta merite asepte avè l? Bon nèg la e zanmi m ye m asepte avè l deja. Bon nou bwè menm boutèy pou nou pa asepte avè l. M pa konprann. Genlè e pa Jezi n ap pale a, genlè e pa ti patnè a nou rekonèt anba. E pa ti patnè nou rekonèt anba. E pa li menm frè pa m, e pa li menm. Jezi, se yon Jezi, se sa e papa nou Bondye ki te kreye l lan e li ki rekreyatè. Èske ou konprann? M ta vle pou nou ta fè lapè avè l. Ou wè frè m, lè w fè lapè avèk Jezi, lavi w chanje. Ou vin pi bon moun. Pa gen anyen deyò a. Non frè pa m. Tan kòm gwo chèn sa w ap mete lan kou la, si w fè lapè avèk Jezi, zanno k lan zòrèy ou a, cheve lan tèt ou a, Jezi ap vin fè w tounen yon moun nivo, w ap refèt yon dezyèm fwa. Ou menm tou frè pa m. Gade yon pakèt bon ti jènjan tankou nou. Si w Blackson pale avè m, m pa konprann sa l di m la Blackson. Oh! Si w asepte Jezi, Jezi ap fè w koupe cheve sa k lan tèt ou a. Cheve sa? Wi. Bon se li ki ban nou. Gade, gade kòman, gade kòman m anfòm lan Jezi. Ou wè jan nou bèl? Ou wè jan nou bèl? Gade kòman. Gade m tou. Gade nou non. Gade jan sentouwon lage. M ta vle pou ta yon moun de byen. Ebyen m pa di nou non, non. Genlè nou ka asepte Jezi a men lòt jou. Pou nan moman kounye a, m gon wout m pral fè. Pou nan jan m tande n ap bann pale de Jezi a, genlè m pap ka rete pou m ka asepte Jezi a. Frè m, pa gen tan deyò ankò. Ou pa konn kilè l ap vini. Pawòl la di Jezi revyen byento. Li pa di ni ki jou ni kilè. Wè talè a la misye t ap pale a Jezi. Talè a misye t ap pale avè l, li di m konsa l ap vini demen si Dye vle. Bon talè li di m l ap pale avè l nan telefòn, li di m l ap vini epi kounye a ou gentan di m l ap vini ankò. Ebyen frè m, kòm se yon premye fwa mwen wè nou, ki kote n abite bò isi a? Non, men devan la, wè, tout la yo, se pou prezante, mande pou nou se nou menm. Sa vle di, kòm nan moman an la, pa di m fè nou wont paske n ap pale de Jezi, bay se ok. M kontan sa n ap fè a, e m kontan pou travay la, men m gon ti jan prese la, epi lè m gentan prèske rive yon lòt fwa ankò, nou ka pase rann mwen vizit, m ap tande tout sa n ap di yo. Ebyen ok frè m, rete avèk lapè Bondye. Sa vrèman fè m plezi paske nou pase la. Amèn, amèn, amèn. Ebyen ok, n ap kontinye fè travay la. Men pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Yes, yes, yes. Wè Jezi nan glwa li, pi devan la. La moun yo soti yo vin gate sa menn. Yo m sezi ah tiè men tout sa blòd. Monchè kòm an blag se blag men ou konnen Jezi a men nan pa de Jezi nou nap fè blag ak li ti patnè yo rele Jezi anba men Jezi anlè a se yon nèg pou ou ta respekte men blòdè. E pa Jezi anba yo ta pale. Ah monchè nèg anlè a frèm. Bondye padone moun fè peche. Bondye ki ta jwe nou tap jwe. Yo men gade prete moto a m ale bèt paske men li sa k tann mwen menn. Banm gade pou mwen si gen gaz men. Pa gen pwoblèm blòd. Men lago. Ya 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 e men respè blòd. Ya. Ou konnen se pa mwen blòd. Pa gen pwoblèm. Ya ya ya. A men ti la blòd. E pa gen pwoblèm. M ap tounen chache w blòd. Men m ap tann ou lakay la. Ya ya. Ya. Shit man, m ap tann Lady a la mwen, li poko janm vini la. Bon, misye bay yon kout fil la pou mwen. Se pa yo la fò fèt non bonjou. Wi alo bonswa cheri kòman w ye w anfòm? Ah m la lontan map tann ou wi bebe apa m pa wè w? Ah wap vini cheri? Ebyen dakò pa gen pwoblèm map tann ou bebe dakò chouchou. Yeah! depi talè a kè m sou biskèt wi, m rete m ap tann ou la. M panse ou p ap vini. Ou konnen, mari m poko fin sòti. M ap tann li sòti. Ok, ok, m konprann. Men aprè sa ou anfòm, kòman bagay yo ye? Anfòm. Men mwen menm m te lakay la, m kite madanm mwen lakay la, m oblije fè mwayen pou m kouri vini la pou m vin tann ou. Ebyen kounye a m vle mennen w yon kote pou nou soti, pou nou al pwomennen. Ou prale? M prale wi. Ebyen dakò, ann ale. Konnen son tan m t ap tann. Ay. Kòman w ye menm? Ou konnen m te byen anvi wè w men sa vrèman fè m plezi lè m bò kote w. S on moun m ka di w jan m santi m te anvi w men elas ou konnen malgre ou konnen patnè a mwen avè l se te zanmi m ye m pa kòman m te ka fè sa men jodi a m anpil emèjènsi wè malgre m kite madanm mwen lakay mwen pou mwen si ma vin rankontre ansanm avè w. Mwen gentan santi m t ap tann ou sòti. Se lè w te rele m lan m te di w sa. Se vre wi? Wi. Waw, m santi m viv menm, sa fè m plezi anpil, anpil, anpil wi la. Ou konnen paske ou konnen ou menm se yon moun ki m si tèlman anvi. M pap janm ka manke nan vi menm. Bon m pa konn kisa m ta pran kòm menm m pa jwenn ou menm. Sa vle di ou di m patnè a ou kite l lakay? Li te di li ta pral sòti kounya m te di li ta pral wè yon zanmi l. Se vre. Epi li te pran moto li te sòti. Antouka, ou kite pa w la lakay, m kite pa m lan lakay. Jwèt la nan men nou la jodi a la. Oh my God, fè ti vire mwen cheri a, fè ti vire mwen. Cheri, mwen renmen ou. Mwen renmen ou doudou. Bagay sa vrèman fè m plezi wi la. Vrèman fè m plezi. M santi se yon moun konsa m t ap chèche nan vi m. Ya men sa vrèman fè m plezi paske mwen gen yon moun nan vi m wè ou menm. Ou m adore.